Lavwadlamerik. Nou salye w e nou di w mèsi dèske w aksepte reponn kesyon nou jodi a. Se yon plezi pou mwen paske nou konnen ni se pa jodi a kòm prezidan nou abitye avèk Lavwadlamerik paske m sonje pasaj mwen Washington lè nou te kandida e nou te fè de emisyon, je dirais, fleuve ansanm e nou te pale de pwojè, de pwogram. Jodi a ankò, m ap salye Lavwadlamerik, m salye tout oditè, telespektatè, tout moun k ap gade nou sou rezo sosyo. Nou pral pale, nou pral pale Ayiti, jan nou toujou fè. Prezidan, sa gen plis ke 2 mwa, manifestasyon nan lari, e lekòl fèmen, moun mouri, plizyè douzèn moun mouri, gen anpil moun ki pèdi biznis yo, nou anpil moun pèdi machin yo. Jounen jodi a, Prezidan, administrasyon w nan, e pi presizeman ou menm, èske nou gen konfyans ke nou kapab kontinye dirije peyi sa a e soti l nan sitiyasyon ke l ye jounen jodi a? Se yon trè bèl, se yon trè bòn kesyon. Dayè, kesyon w nan gen yon bon konsta ladan l. E se yon kriz ke peyi a ap konnen. E pou m pa di se yonn nan pi gwo kriz ke peyi a konnen apre 1986. Men, jodi a, rezolisyon kriz lan pral depann de kapasite aktè yo. Sa vle di mwen menm, mwen se yonn. Sa vle di kouman, ki kapasite ke pou nou gen pou nou pran de la hauteur, ki pou pèmèt pou nou konvèti kriz sa a an opòtinite. Paske nou rate plizyè gwo randevou nan istwa peyi sa a deja. M pran menm yon katastwòf natirèl, pa egzanp, tranbleman de tè 2010. Apre tranbleman de tè la, te gon, nou te ka konvèti katastwòf sa, kriz sa, an opòtinite ki te pèmèt pou nou te fè nouvo depa sa pou peyi a. Mwen, mwen panse ke jodi a, tout sa ki sot rive yo, mwen voye senpati m bay paran viktim yo, moun ki pèdi biznis yo, ti machann ki pèdi trito yo, moun boule yo, moun ki fè vyolans sou machin moun, ki boule machin yo, malere ki te gen yon sèl ti machin pou l te degaje lafanmi l jodi a ki pèdi l. M voye yon mo espesyal ba yo. Men m ap di yo jodi an tou ke si bagay sa yo rive, nou pa tire leson de yo pou n ka ale de lavan, se lè sa a n ap fè erè. M panse ke kriz lan gen 2 mo enpòtan ki ladan l. Yonn rele danje, lòt la rele opòtinite. Mwen menm mwen chwazi dezyèm nan ki se opòtinite a. Ou sot di l, mwen menm ou pale de 2 mwa peyi an fèmen, men se pa 2 mwa, peyi a gen 17 mwa depi nou nan pwoblèm, depi ke lopozisyon politik li ap goumen, ap batay pou kontwòl pouvwa, sa vle di pou pran pouvwa nan men yon prezidan ki eli. Men si apre 17 mwa, sitiyasyon deteryore, nou rive nan kafou sa a, gon pwoblèm. Sa vle di, men si gon pwoblèm, sa vle di mentnan se pou nou, se solisyon an. Donk, prezidan, èske w gen konfyans ke w ka kontinye dirije peyi a e retire l nan kriz la? Men se pou sa m sot di w li, m di w kriz lan jodi an, se kapasite pou nou gen pou nou konvèti l an opòtinite. Donk ou gen konfyans la, prezidan? Men se sa ki kòmanse fèt. Se sa ki kòmanse fèt ki fè w wè jodi an, gen anpil Ayisyen ki se pa mwen menm, gen Ayisyen òdinè, gen gwo zotobre, gen anpil moun nan gwo sektè jodi an k ap mande pou dyalòg, pou moun chita pale. Men lè n di chita pale, mwen menm, mwen di ke se pou chita pale, pou chita pale, m vle pale pito don chita tande. Lè w di chita tande a, prezidan, èske sa vle di ke ou menm, ou pa gen pi gwo sakrifis ke w ka fè pou peyi a, pa gen sakrifis ki twò gran ke w ka fè pou peyi a, e mete manda w la, pa egzanp, sou tab la? Ban m di w, m reponn kesyon sa a plizyè fwa ak plizyè jounalis. M ap tou pwofite pou m reponn ou. Se pa yon prezidan, m pa yon prezidan k akwoche a yon manda. M akwoche a de refòm. Mwen te vin la pou m chanje kèk bagay. Mwen te vin la, m son, je suis fils de paysan. Sa vle di kisa? M soufri peyi a nan chè m. M te konn lanp tèt gridap, mwen te konn kamyon bwat ki bloke nan mòn Bedorèt ap fè 2 jou nan wout, mwen konn blakawout, mwen konn pa manje pou yon jounen pou al lekòl ak grenn sèl sou lang ou, mwen konn tout. Sa vle di m pa ka yon moun ki soti nan yon milye ki konn tout sa yo, men tou ki, m di Bondye mèsi, ki beni men mwen, m ale antre nan antreprenarya, m fè sa m fè kòm siksè, jodi an m rive prezidan, epi pou m ta rive kote m rive jodi an, pou mwen menm, pou m ta rete pou m di sa k enterese m, se pa chanje peyi m, se yon manda prezidansyèl. Donk sa vle di jounen jodi a prezidan. M vle pou m reponn ou klè, pou m fini, pou m di w li, ke mwen di l, m ap repete l, le prezidan Jovenel Moïse, li pa akwoche a yon manda, l akwoche a de refòm. Refòm yo vle di kisa? Refòm tankou sa n di ke peyi sa a, ki s on peyi kote nou konnen depi 32 zan nou gen yon konstitisyon, peyi a engouvènab avèk li. E m di ke jodi an, wòl pa m nan refòm ke n ap pale yo, se rive travay pou ke peyi a gen yon lòt konstitisyon ki pou pèmèt prezidan k ap vini an, pou l ka benefisye de li, ki ka pèmèt li dirije vre. Paske m vle klè pou m di w, eksperyans mwen, paske pa gen yon inivèsite kote yo aprann moun prezidan, men eksperyans mwen aprè 2 zan 9 mwa, li fè m konprann e kwè ke Ayiti nou reve nou tout la, se yon Ayiti kote nou ka kwè nan kilti nou, sa vle di jan moun yo reflechi. Tout sa k pase nan lari a, se prezidan an. Kèlkeswa sa k rive, sa vle di peyi a, le pèp ayisyen, se yon pèp prezidansyèl. Wi, absoliman. Enben, e poutan, quel est le pouvoir du président? Le pouvoir réel du président? M ap pran yon grenn egzanp avè w, eleksyon. Mwen travay avèk gouvènman premye minis an, nou mete yon bidjè an plas. Se 40 milyon dola wi nou te mete nan bidjè a pou eleksyon. Lwa elektoral la, li gen 14 mwa wi la depi li te depoze nan palman an. Mwen konvoke palman a lekstraòdinè o mwa de novanm 2018. Mwen konvoke l a lekstraòdinè o mwa de me 2019 pou lwa elektoral la. Men, jodi an, nou nan, nou 19 novanm, eleksyon lejislatif yo ki te sipoze fèt pa fèt. Men kiyès ki pa, men kiyès ki pa fè l? Se prezidan an. A ben se vre, sa vle di mentnan, lè se prezidan an ki pa fè l, ou gen responsabilite pou ou se garan de la bonne marche des institutions, men Lè gon lòt pouvwa tou ki pa ranpli wòl li, konstitisyon an pa di tou kisa pou prezidan an fè, konstitisyon an myèt. Men prezidan jounen jodi a, lè w gade moun pa ka sòti vrèman. Lè m di pa ka sòti, pa gen vi nocturne. Depi l bonè tout moun se antre lakay yo. Donk kesyon sekirite a vin yon pwoblèm. E dayè, se m kwè se 15 oktòb, ou te di ke genyen, se yon jounalis m kwè ki te poze w kesyon an, gon fim ki vin fè evalyasyon sekirite prezidan an jounen jodi a. Èske premyèman, ou fè sistèm sekirite a konfyans pou l pwoteje ou menm, fanmi w, pèp ki nome w la, e nan ki pwen nou ye avèk evalyasyon sekirite prezidan? Konstitisyon an, premyèman pou m reponn ou, ban m reponn ou premyè pati a, sou global, answit n ap espesifik. Konstitisyon an klè, li di ke men ki enstitisyon ki la, ki pou mete sekirite nan peyi a. Wòl lapolis se pou l pwoteje ak sèvi. Sa vle di pwoteje byen avèk moun. Jodi an, nou gon fenomèn ke n ap, tout moun ap viv li, ou menm la w ap viv li, se ke, ki fenomèn li ye, se ke nou soti de manifestasyon popilè, de manifestasyon de moun ki gen de kontestasyon lejitim. Dayè, lè, kisa politik ye? Politik, lè w antre nan politik, ou antre nan politik pou sèvi. Sa vle di pou vin sèvi pèp la, pou vin sèvi moun yo. Men lè sa pap byen mache, se nòmal pou pèp la, li vin di, men sa m pa renmen, men sa m pa kontan. Mentnan, nan ka pa nou jodi an, kisa k ap pase? Nou vin wè, se tankou nou soti nan pati kote se manifestasyon de mas yo, manifestasyon popilè, pèp la ki pa kontan, a on sòt de banditism ki enstitisyonalize. Sa vle di moun ak zam ki soti pou fè lapolis lalwa. Mentnan, m fè pati sa avèk ou anvan, anvan m rive nan evalyasyon de sekirite prezidan an. Poukisa? Se paske lè ou gon polis, paske lapolis son polis sivil li ye, sa vle di on polis sivil gen de kote, gen de nivo ke ensekirite a rive, a se moman la, nou pral oblije, oke, fè de ajisteman nan nivo, pa egzanp, inite espesyalize yo. E m konnen se sa ke CSPN nan, ki gen nan tèt li premye minis lan, se sa yo ap travay e yo kòmanse fè l depi petèt plus d'une quinzaine de jours. Mentnan, banditis sa ke n pale a, se pou sa nou ou wè ke o mwa de mas, nou te mete sou pye, nou vini avèk CNDDR, ki se Commission Nationale de Désarmement, de Démantèlement et de Réinsertion Sociale. Tout sa se de enstriman ke nou t ap met sou pye pou pèmèt ke nan nivo sekirite nou ka kontni pwoblèm densekirite sa a, ki se yonn nan, pou nou jodi an, se yonn nan gwo pwoblèm ke nou genyen, menm jan nou pale de prekarite a tou, paske povrete a, nivo de povrete mas la, povrete ekstrèm ke peyi a ap viv ladann nan tou, se yon lòt pwoblèm ki ekstrèmeman ijan pou nou adrese. Men pwoblèm ensekirite a, jan m di w lan, se pa du jour au lendemain, se pa konsa w ap rete w wè CSPN nan fèt, estrateji mete, direktè jeneral polis vini avèk yon misyon ke l pral fè de soti ki ka pèmèt sekirite tounen nan peyi a. Men se yon pwosesis li ye. Sa vle di l ap pran le tan qu'il faut, men travay kòmanse fèt. Nou kòmanse wè rezilta yo tou. E m pwofite felisite polis nasyonal la, paske fò m di sa ke nan nivo inite espesyalize yo, gen anpil efò ki fèt, ki pou kapab kòlte de moun, de hors la loi ki yo menm konprann ke yo kapab fè, yo kapab fè lalwa nan zafè sekirite nan peyi a ak zam pa yo. M vle, kite m fini dezyèm pati kesyon an, pou evalyasyon an, se pa premye prezidan ki fè l. Sa vle di, depi prezidan Aristide rive jiska prezidan Jovenel, an pasan pa prezidan Martelly, prezidan René Préval, yo toujou fè evalyasyon sekirite prezidansyèl la. Alò, m vle pou tout moun k ap gade m, k ap tande m la konprann pati sa a. Se yon bagay ki nòmal. Men ki rezilta, èske se yon evalyasyon ki ap kontinye dan le tan? Paske yon evalyasyon, enben, l gon peryòd de tan e l gon rezilta. Se rekòmandasyon, kounye a se nan faz rekòmandasyon. Sa vle di nan faz rekòmandasyon. Rekòmandasyon pou konnen kisa ki pou nou trete, kisa ki pou nou korije. W ap bay Lavwadlamerik. Laprès ap konnen. Ap konnen. Prezidan, sa gen dènyè, sa pa gen lontan la ou rankontre avèk prezidan Donald Trump. E èske prezidan Donald Trump toujou ba w garanti ke l ap avè w nan politik ke w ap mete pou peyi a? E èske l ba w yon garanti, pa egzanp, sou stati pwoteksyon tanporè, an palan de tps? M kwè ke tps la, li renouvle pou 2021, je crois. Se yonn nan sijè ke m toujou kenbe, men m konnen ke nan nivo sa, gen anpil travay k ap fèt, ki fè ke gen anpil nan moun yo ki yo menm ki gentan genyen rezidans pèmanan. Donk èske prezidan ba w yon garanti? Se t on sijè ke nou te pale de li, men m pa ka di ke, se yon sijè nou te debat, nou te diskite de li. E m konnen ke ni di kote ayisyen, o nivo di ministè dè zafè etranjè, e o pli wo nivo, m vle pale de nan nivo minis lan menm, e di kote ameriken, gen travay ki kontinye ap fèt pou wè kouman gen de solisyon dirab ki ka jwenn nan domèn sa. Men nou konnen ke gen yon menas, paske 50 mil Ayisyen, pa anviwon 50 mil Ayisyen, si yo voye 50 mil Ayisyen ba nou, jounen jodi a, pou nou akeyi yo, e avèk un manque à gagner osi, paske moun sa yo te konn voye anpil lajan nan peyi Dayiti. Donk, sela ve di ke se yon gwo menas, m panse ke se ta dwe yon priyorite pou le gouvèneman. Men se te priyorite pa nou. Se m di w se te yonn nan sijè de diskisyon ke l te ye nan lè nou fè rankont lan e genyen swivi k ap fèt e ou wè pa egzanp, ou wè pa egzanp pou pwolonjman ki fèt la e m konnen gen swivi k ap fèt nan nivo ministè afè etranjè a ki mete de moun an plas pou travay sou zafè tps lan pou wè ke Ayisyen sa yo kouman pou se pa pitimi san gadò yo, pou yo konnen ke yo gen yon gouvènman, yo gen yon leta ki dèyè yo pou diskite pou yo, pou enterè pèsonèl yo dabò, epi pou enterè peyi answit. Ou sot di l, paske dyaspora a se pa, se pa, se yon antite ki ekstrèmeman enpòtan pou nou, paske nou konnen ki sa l vo pou peyi a, ni an matyè de resous finansyè, ni an matyè de resous imèn. Dayè, yè a nan diskou mwen, mwen te klè, pou m te di ke, m te menm pale de kantite, pa egzanp, dyaspora, sou chak 100 Ayisyen ki konn li byen, k ap viv, m te di gen 87 ki deyò. Sa vle di, jodi a, si nou vle rekòmanse a peyi a, pa gen benyen kache lonbrit. Fò n di bagay la jan li ye. Sa vle di, dyaspora a jodi a, on moun, mwen se eksperyans sa m fè apre 2 zan 9 mwa, on moun ki monte prezidan, ki konprann ke ou ta kab di, n ap pale de refòm, epi n al reflechi refòm nan san dyaspora ayisyèn nan, nou foure dwèt nou nan je nou jis nan zepòl nou. Nou p ap kab fè okenn refòm paske mwen, mwen fè eksperyans la. M gen de eleman nan dyaspora k ap ban m kout men. Bon, nòmalman, lè m di sa, yo pa parèt devan. Men moun sa yo, se rezilta 100 pousan. Sa vle di se de moun reyèlman an tèm de nivo pwofesyonèl, se de pwofesyonèl. De gran pwofesyonèl. De gran pwofesyonèl. Prezidan, li difisil jounen jodi a pou yon moun pale a prezidan nan yon entèvyou pou l pa pale l de koripsyon. E kominote entènasyonal la e pran Ayiti kòm yonn nan peyi kote gen anpil koripsyon. Yo di koripsyon anndan gouvènman, koripsyon andeyò gouvènman. E ou menm nan plizyè diskou ou di peyi a gen 5 pwoblèm, se koripsyon, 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 koripsyon. Èske ou ka di pou telespektatè nou yo, ki desizyon espesifik ke w pran pou kapab vrèman non sèlman atake pwoblèm nan epi bay kominote entènasyonal la yon siyal ki pou pèmèt ke yo kolabore avè nou? Paske kolabore avèk koripsyon, enpinite, sa fon pwoblèm. Premye siyal ke m voye se ranfòse enstitisyon ki la pou lite kont koripsyon yo. Sa vle di, ann di pa egzanp ULCC, UCREF, BAF, KONAL, IGF. Sa vle di, kòman pou nou ranfòse yo? Sa vle di se lè nou sot pale de resous la, nou sot pale de resous finansyè, nou sot pale de resous imèn. Se pou sa, lè m wè bagay la te fè yon tole, lè mwen menm mwen te di ke nou mande l'OEA yon kout men. Nou pa t mande l'OEA kout men pou l'OEA te vin rezoud pwoblèm kòripsyon pou nou. L'OEA ke nou te mande kout men, se te pou te pèmèt nou ranfòse enstitisyon ki la pou lite kont kòripsyon. E se pou sa, pa egzanp, minis afè etranjè la, m konnen li rankontre de wo plase nan l'OEA yè a Washington sou sa, pou nou jwenn yon mwayen kòman pou ranfòse e sistèm, tout sistèm lit anti-kòripsyon an e sistèm jidisyè la tou, ki kab pèmèt ke jodi an, jan leta sa ke m ap dirije la, ki son leta ki kaptire, paske se jan ke anpil etranje yo konn di, leta ayisyen son state capture. Sa vle di leta li tankou gon menmiz ki fèt sou li, epi chak tan gon moun ki vin dirije leta ki di, nou fon leve men epi gon gwondman ki fèt. Ebyen jodi an, gen anpil tibilans ou wè gen nan peyi a tou. Se nan sans sa, se paske jodi an, prezidan Jovenel di ke Ann fon ti kanpe, ann wè si nou ta rebat kat la, paske. W ap pale de sistèm. Men, se, lè n di sistèm, moun yo petèt, e jodi a m ap pwofite de entèvyou sa a, pou m eksplike lè m pale de sistèm peze souse a, pou moun yo konprann de kisa m ap pale. Wi, paske lè yo swiv, m swiv Rega menm. Sur, eben, men lesansyèl se pou y al gade. Lè m di pou swiv Rega m nan, se al gade ki moun ki gen peyi sa a e ki gen kapasite pou rejenere sistèm sa a chak tan sistèm nan li rive nan bout li. Se tankou li rive nan bout li la kounye a. Prezidan, gon pwoblèm se ke diskou ke ou gen an, m tande l nan bouch Doktè Boulos, m tande l nan bouch André Michel, yo tout di konsa ke fò nou fin a sistèm nan, epi nou itilize menm jargon an. Peze souse. Ou vle m reponn ou? Kite m reponn ou senp. Èske ou kwè nan labib? Oh, absoliman. Enben bon, ou konnen gen nan labib, gen de lè son pawòl verite k ap preche, tout moun preche l. Ou dakò avè m? Donk sa vle di ni ou menm ni nan opozisyon nou nan verite. Non, men tande, tout moun preche l. Sa vle di pawòl sa son pawòl verite li ye. Men jodi a, se pou n gade aksyon yo. Pou nou paske lè w di m ou menm ou vle di m ou vle chanje sistèm nan, epi mwen menm ki monte prezidan, ki soti lwen, lwen, lwen kote m soti a, m gen 2 zan 9 mwa prezidan. Depi 2 zan 9 mwa m nan yon batay, pa vre? M nan yon batay avèk, ann pale, ann pale senp, sistèm nan, kisa l ye? Ann al anndan l. Ann ale pa egzanp, sistèm nan se yon ansanm de, oke, d'eleman ki anndan l, ki konpoze l. Ann ale nan youn, ki rele le système financier haïtien. Kòman w fè pou w anndan yon sistèm finansye, gen de moun ki jwenn kredi a 60 pousan, gen ki jwenn a 3 pousan? Gon pwoblèm. Se sa m vle menm mwen pale, fò n al gade sa. Kòman w gade anndan sistèm sa a menm, Leta ayisyen ki la pou li atravè 2 enstitisyon li genyen, m vle pale de DGI avèk e ladwàn, ki kab pèmèt ke li antre e lajan, epi ou gade kòm prezidan, refòm ke w chwazi pou fè, pou fè, pa egzanp, nan sistèm dwàn nan, a chak moman ke tout mizanplas yo fin fèt, epi ou gade ou wè se tankou gon rezistans, ok, pa rapò a yon dè men envizib, de gwoup ke w pa menm ka rive idantifye. Poukisa jodi an m di refòm? Si m te konnen, e mwen menm m ap di li, m pwofite tou pou m di ke, pou m di pèp la, se pa, petèt anpil prezidan ki te pase anvan m, se pa t volonte petèt nou yo pa t gen. Se metòd, avèk metodoloji ki te anplwaye yo. E nou menm jodi an, lè n pale, m di ke, pa egzanp, m pran 2 sektè sa yo anndan sistèm sa a. Enèji, sektè finansye a. Kòman w konprann ke yon peyi, nou ap di ke Ayiti esansyèlman agrikòl depi, mwen depi m te lekòl, m gen 51 an, sa vle di se pa jodi a. Epi sa k pase, nan agrikilti gen plis ke yon milyon travayè agrikòl anndan peyi a. Èske w konnen ke agrikiltè pa gen yon estati legal? Sa vle di yon agrikiltè, li pa ka fè yon patant. Sa vle di li pa, li, li, li pa yon biznisman, li pa, li pa yon moun ke sistèm finansye a rekonèt. Epi ou di m ke ou di Ayiti se yon peyi ki esansyèlman agrikòl. Èske w konnen ke depi le 2 out 1989, gen yon bank agrikòl ki fèmen nan tiwa nan Bank Santral? E bank lan genyen, e, e, kòm ta, li genyen. Men prezidan, ou konnen ke tout, li genyen dè asèt. Sa vle di, lè m di sa, bank agrikòl sa a, ki fèmen nan tiwa a, depi 30 an, a chak moman gen yon moun ki vini k ale ki manyen tiwa sa a, men sa k fè moun nan plenn nan, se ke gen yon men envizib ki di, monchè, pa manyen la. Prezidan fè 2 zan e pik sou dosye sa. Men prezidan. Men non, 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 tann, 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 non, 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 tann, non, non, nou p ap kite w pati, non, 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 pati sa ban m tou reponn ou. Nou fè 2 zan e pik, m sot di w talè a. Pa gen kote inivèsite yo aprann prezidan. Sa se yonn. Dezyèm, la dezyèm choz. M fè 2 zan 9 mwa sou li. Ban m di w byen. Pandan 2 zan, 2 zan 9 mwa, nou pa chita. Nou fè etid filyè yo. Nou fè etid pedolojik yo. Nou fè etid idwolojik pou n kapab, sa vle di lè ke, pa egzanp, bank sa a, lè w ta di ke w pran l, ou pral vin mete l deyò, men fò w mete l deyò pa rapò a, sa vle di pa rapò a kisa, ki kote finansman yo ka fèt, ki tip de finansman ki ka, ki ka pèmèt ke lajan ka pral envesti nan bank yo, se pa yon kòb pèdi ke l ye. Tout travay sa yo fin fèt. Jodi a fò m klè. Fò m klè pou m di w ke nou nan faz final. Nou nan faz final, li pran tan, men li pran tan pou l fèt byen. Li nan faz final pou ke peyi a, sektè agrikòl la, benefisye de sa, se sa yo rele demokratizasyon kredi nan peyi a. Prezidan, ou pale de faz final, gon lòt dosye ankò ke m pa konn nan ki faz li ye. Yo pale moun ki soti nan lari yo k ap, oubyen k ap mande depa prezidan, oubyen k ap fè manifestasyon kont gouvènman. Yonn nan rezon yo se Petro Caribe. Et il arrive que le, la Cour supérieure des comptes, nan dènye rapò l la, li soti yon rapò e ou menm, non w ladan l e non kèk kolaboratè w ladan l e ou menm fè referans dèske ou ta menm touche 2 fwa yon menm kontra. Nan ki faz nou ye? Sa ka, tande, ou wè sa a, m ap reponn ni ankò, jan m reponn ni petèt 15 fwa, 20 fwa deja. Mwen se yon antreprenè. Sa vle di m te prezidan yon sosyete ki li menm t ap travay, ki te travay pou ni prive ni piblik. Lè l te jwenn yon djòb nan piblik oubyen nan prive, li pa t konn ak ki kòb li jwenn djòb la. Li jwenn djòb li, li fè djòb la a 80 pousan, yo peye l 35 pousan. Travay la la a. Ou menm jodi an ou ann Ayiti kòm jounalis, ou ka al gade l. Sa vle di jodi an genyen 80 pousan travay la ki fèt, gen 35 pousan ki touche. Èske se tout lis antrepriz, paske pa bliye Petro Caribe se prèske 3, se plis ke 300 e kèlke pwojè. Jodi a sa ki enpòtan, se yon dosye ki nan men lajistis. Sa vle di gen yon jij denstriksyon sou li. Nou menm wòl pa nou nan egzekitif lan, se mande minis jistis lan, ke nou fè, sa fè 2 semèn, nou mande yon rapò, e nou mande rapò sa peryodik. Donk sa vle di minis jistis la gen yon rapò pou l bay sou kesyon Petro Caribe. Peryodik, e kounye a m mande pou l fè l piblik, pou konnen ke Paske m konnen gen moun yo tande, genyen dosye a l ap swiv kou l. Kou dè kont tou ki gen rès dosye a pou l voye bay antite ki reskonsab sa. Paske fò n pa bliye, se pa tout rezolisyon yo ke kou dè kont te wè, gen lòt rezolisyon ki rete pou l wè ankò. Sa vle di nou menm sa ki enpòtan, se pèp la kote l ye a, pou pèsonn pa pran l al fouye l nan twou kote. verite pou l wè a, verite pou l tande a, verite pou l konprann nan pou moun kache l ba li. Se pou sa mwen, mwen di nan tout transparans, e se pou sa nou te mande konkou OEA. Se pa pou dosye Petro-Caribe non, se pou lit kont kòripsyon sa ki kab pèmèt nou ranfòse tout enstitisyon sa yo. Pou ke la verite sou Petro-Caribe sa a, tout moun ka vin konn verite e nou mande ankò ke lajistis li swiv kou l, li fè travay li pou ke moun ki pa t gen men l tranpe nan manje lajan leta mal, li pa gen anyen pou l peye, men moun ki te gen men yo tranpe nan manje lajan leta mal, pou yo peye pou sa yo te fè. Prezidan, ou pale lit kont koripsyon. E sa pase nan laprès, yon senatè di ke l resevwa lajan pou l vote pou yon premye minis. Èske ou okouran de yon bagay konsa? Oubyen èske ou menm ou patisipe nan yon demach konsa, kote ke yon senatè resevwa lajan e lòt ankò pou yo kapab vote yon premye minis nan lachanm. Ou konn wòl pa m lè pou gon gouvènman ki monte, sa vle di pa bliye m se yon prezidan depi m monte prezidan mwen gen yon majorite ni nan chanm depite ni nan sena, sa vle di se majorite pa m nan se pale avèk li, paske moun yo petèt gen yon pati yo pa konprann. Lè ke lè pèp la tande ke ou gen majorite nan palman, se pa ke ou di senatè a men sa w vle oubyen depite a men sa w vle, se diskite ke w diskite avè yo. Sa vle di jodi a mwen menm mwen vle klè. Pou tout moun k ap gade m, k ap tande m la. Nou menm nan nivo pa nou, nou pa janm, a oken moman de la dire, lè n ap fè negosyasyon politik, se negosyasyon politik ke nou fè. Sa vle di kisa? Negosyasyon politik, se negosyasyon ki fèt sou pataj responsabilite, se negosyasyon ki fèt sou pou pèmèt ke gouvènman k pral monte a, li ka travay sou plan, pwogram, mwen menm mwen t al nan kanpay la, se tip de negosyasyon sa yo ke nou menm ke nou toujou fè. E jan de bagay sa yo ke ou menm ou pale, de senatè ki di, se tèlman gen bagay ki di anndan peyi sa. Mwen menm, se yè yon zanmi k ap di mwen, e prezidan, monchè, e m wè sou rezo sosyo, kòman e ou menm ou se yon moun ki toujou ap pale de non vyolans epi w ap fè vyolans sou madanm ou. M di misye o, e se alò m fè kòk a la nan, sou premyè dam. M di o. Epi misye di m l ap voye foto a mwen. Epi lè m gade vre, misye voye yon foto kote madanm mwen avèk yon zye ki ble tankou se yon moun ki ke zye a se yon zye ki te pran kou. Se pou m di w ke jodi a, kòman ke, e mwen menm mwen pral gen 25 an maryaj, se 25 an d'harmonie, 25 an kote m poko janm konnen yon lè ke, e lè mwen ak madanm mwen nou te, nou potko te marye, de lè n marye pou rive jodi a, sa janm rive ke nou genyen yon Priz de bouch, ale wè pou ta rive, bon, dan ak lang konn mòde, de moun pa ka rete pou nou pa pale, pa diskite, men pou de diskisyon menm anime, pou de moun ta vin mete ola ant nou de a, sa poko janm rive. E mwen di w sa m wè sou rezo sosyo. Sa vle di se pou m di w ke moun ka di anpil bagay, men sa m vle di jodi an, manipilasyon k ap fèt jodi an, c'est la plus grande manipulation de l'histoire de ce pays. E se pou sa w wè m pran desizyon depi 1 mwa, M pale. Ou pale. M vin di ba yo. An nou pale de yon rapò, pa egzanp, dwa imen. Dwa imen. Òganizasyon dwa imen yo lage responsablite sou gouvènman an nan masak, pa egzanp, Bèlè, kote ke gen 15 moun ki mouri, 13 ladan yo boule, masak Lasalin, e nou wè Amnesty International antre nan koze a, e Nasyonzini antre nan koze a, e yo lage de responsablite sou do gouvènman an. E menm te pran kontak avèk gouvènman an dènyèman pou l te reyaji sou sa paske yonn nan yo se rnddh ki lage responsablite yo di se son masak deta. Kisa w ka di? Ou wè peyi a, peyi a polarize, peyi a plis ke divize, Ayiti dechire. E dechirman sa a vin rann aktè yo avèg. Lè m di l rann yo avèg, ou wè m kòmanse reponn ou konsa pou m rive sou anndan repons lan. Poukisa li rann aktè yo avèg? Nan yon batay politik, tous les coups sont bons. Men kòman bagay la ye la an Ayiti. E petèt, ou menm kòm yon jounalis, se pa, ou nan Lavwadlamerik, ou nan yon emisyon kreyòl, men ou se yon jounalis entènasyonal. Se pa sa mwen menm m ap viv kòm prezidan an, mwen pa kwè ke de moun ki aple des élites, hein, m pa pale de mwen menm kòm prezidan sèlman ki se yon prezidan ki eli, men m pale de elit yo, de elit ki aple pou dirije yon peyi, si yo len konn batay oubyen masakre lòt konsa, ok, o detriman de peyi a. Se di jodi an, m fè antre an matyè sa avè w pou m antre nan vif sijè a. Mwen menm mwen se yon moun depi lè m monte prezidan se la non vyolans ke m ap preche. Sa vle di li ta di pou mwen menm ekip pa m nan se sa ke nou fè pandan tout kanpay nou pandan mwatye manda sa a, epi nou menm pou n ta patisipe nan kèlke, nan kèlkonk, pou m, pou m fini, pou m fini, nan kèlkonk dosye ki genyen de Ayisyen ki ap tiye Ayisyen. Mentnan ban m di w, èske se peyi a se premye fwa, paske jodi an fò n gen kapasite pou n pale san lang de bwa. Èske se premye fwa dan dè katye defavorize ke bann ame ap goumen ak bann ame? Se pa premye fwa. Li fèt sou tout, se yon bagay, paske depi kilè, fò n konn istwa gang yo an Ayiti. Kilè yo kòmanse? Kisa k te fè yo kòmanse? E poukisa nou rive la? Jodi an, lè 2 gwoup ame ap batay pou teritwa, sa vle di, èske nou kapab di ke yon prezidan kote li chita a, kote minis yo chita a, kote direktè jeneral yo, paske lè w di leta, se, se, se. Yo di tout sektè gen ti gang pa yo. Men kouman, kote w, ki prèv ke moun ki di l la genyen? Men li di l paske jodi an, li bezwen yon konsomasyon pou nan nivo petèt entènasyonal, nan nivo nasyonal, li fè l. Men ann pran yon ka espesifik ki se ka Lasalin. Lwa ayisyèn yo, fò moun konnen peyi a se pon savann li ye, gen lwa k ap dirije l. E li di lè lajistis li sezi l de yon dosye, mwen menm ki egzekitif la, m pa ka foure men ladan l ankò non. Dosye Lasalin nan gen prè de yon ventèn darestasyon ki fèt deja. Mwen menm ki t ap tann, paske legalman, lè gen de wo fonksyonè piblik ke yo endekse nan dosye, fò lajistis ekri ok ministè konsène kote fonksyonè sa ye a. Se pa t ka. Minis jistis la pa t janm resevwa yon lèt ki te di ke fò yo li menm li ekri ministè konsène a atravè palè nasyonal paske se mwen ki siyen arete moun yo pou m te mete yo a la dispozisyon de la jistis. Men lè m wè bagay la se yon dosye ke tout moun se sou li yo apiye. Mwen ranplase 2 fonksyonè, gen youn nan yo ki demisyone, e m ranplase lòt la. M menm ranplase, tou 2 fonksyonè yo, yo ranplase. Sa vle di jiskaprezan fonksyonè sa yo la wi. M pa kwè se 2 fonksyonè si lajistis bezwen tande, yo p ap jwenn yo pou yo tande. Kounye a mentnan se 2 senp sitwayen yo ye, yo pa fonksyonè leta ankò. Mentnan sou zafè Bèlè, tout moun konprann tansyon k ap pase anndan peyi a la. Lè tansyon sa a, men pa bliye moun ki nan katye popilè yo, se de moun, se frè nou, se sè nou. Se Ayisyen menm jan avèk nou yo ye. Nou pa ka pran yo pou nou itilize yo kòm de bouk emisè. E mwen, mwen toujou di l, jodi an, nou pa ka kont le pèp. Il fo ke nou contre la pauvreté. Sa vle di lè yon moun se sa w ap fè, w ap itilize mizè pèp la. W ap itilize nivo de pauvreté l pou se sa ke nou sèvi avèk li kòm bouk emisè, li pa bon. Men fò nou konbat la pauvreté, men nou pa ka konbat les pauvres. Ok, ou pran des décisions à ce niveau. Men gon bagay ki sot defreye lakonik la, kesyon de 12 prizonye fanm epi ki viktim de vyòl nan yon prizon Gonayiv. Sa vle di ke sa defye tout les normes en termes de bagay penitansye et autres. E kisa gouvènman pran kòm mezi espesifik pou yon bagay konsa pa rive ankò? Bon, anfèt, fò m di w li, nou an plèn kriz. Bon, m kwè m sot di w li, e nou menm nou konprann li. Lè n ap pale de refòm, sa vle di sistèm penitansye nou an, yonn nan pi gwo refòm jodi an pou n fè anndan peyi a, sistèm kaseral nou an, se li menm. Sa vle di lè w gade kisa estanda entènasyonal yo di, sa vle di o mèt kare konben moun ki pou genyen. Men nou pa gon prizon ki respekte sa. Sa vle di, èske sa se yon gwoup de moun ki pran pouvwa pou politik, se responsabilite pa l? Wi, se responsabilite l. Mentnan, èske pwoblèm yo poze? Wi, pwoblèm yo poze. Men, pou n rezoud yo, nou pale de pwoblèm sa espesifik, pwoblèm vyòl ki fèt anndan prizon Gonayiv la. Mwen konnen genyen sa, se te yon bagay ki te diskite o pli wo nivo de Leta, gen mezi ki pran pou ke travay fèt atravè tout sant kaseral yo pou jan de pwoblèm sa yo, yo pa rive ankò. Men anfèt, fò m di tou, gon sirpopilasyon kaseral anndan peyi a. E pou l fèt, pou n rezoud li, nou genyen detansyon prevantiv pwolonje. Sa vle di se yonn nan batay ke n ap mennen ki pou pèmèt ke. Men èske w gen yon desizyon, yon mezi espesifik, kòmsi klè ke nou pran mezi sa pou bagay sa pa rive ankò, paske se te yon prèske yon trajedi. Lè 12 prizonye fanm viktim de vyòl e de la part de plis k'on santèn de prizonye gason. Men pou l fè mezi espesifik ou di m nan, mwen di w li ke nou pran l atravè ministè jistis, gen ki li menm ki se yo ki reskonsab pati sa, sa vle di m panse ke si nan emisyon, nan pasaj ou an Ayiti, ou ta kab pwofite fè yon entèvyou, menm si se trè kout, avèk minis jistis la, ki ta kab ba w tout eksplikasyon. Men m konnen, m di w, gen de mezi ki pran. Dayè, ou wè ke nou menm an Ayiti, nou menm kòmanse travay sou zafè prizon fanm avèk prizon gason. Pa egzanp, nan Pòtoprens, nan depatman Lwès la, ou wè gwo prizon medam yo ki nan zòn Titanyen, prizon medam yo se yon prizon apa. Sa vle di ou wè ke nan nivo sistèm kaseral la, gen de travay kanmenm k ap fèt. Men, jan n konnen an, peyi a, se pa yon sèl kou l vin jan l ye a. Se pa yon jou maten Ayiti leve l vin konsa non. Sa vle di se depi 1806 nou te chwazi nou tiye Desalin, nou desann, nou desann, nou desann, nou nan desant ozanfè ke n ap fè nou rive la. Jodi an, se pou sa ankò mwen di l ke fò nou kapab met tèt nou ansanm pou nou fè de refòm seryez anndan peyi a, pou nou sispann, jan m sot di l la, fè manipilasyon, fè traktasyon, fè de bagay kote se retire kò w ban m met pa m. Ann wè si nou ta kapab fè de refòm, e refòm sa yo ki pou pèmèt ke tout moun, sa vle di ke moun ki nan prizon, ke sa k an libète, tout Ayisyen ka jwenn yon peyi meyè. Men pou l fèt, ankò, se san lang de bwa. Donk, prezidan, finalman, m pa jwenn mezi espesifik ke gouvènman an pran. Mezi espesifik lan, mwen di w li ankò, mwen di w li, kòm prezidan de la Repiblik, mwen pa ka di w ke prezidan te sipoze reponn ou sou yon mezi espesifik ki fèt nan yon domèn ke gon ministè ki reskonsab sa. Fò w al pale a minis lan, minis lan a se moman la, mwen, l ap di w, men ki mezi espesifik, paske fò moun yo jwe wòl yo. Jodi a, Leta a pa ka se prezidan sèlman. Leta a, se premye minis, se minis, Leta a, se pouvwa lejislatif, Leta a se kolektivite yo, Leta a se pouvwa jidisyè, Leta a se administrasyon piblik la, Leta a pa ka prezidan sèlman. Sa vle di se pou sa jodi an m di w li, kesyon sa a, mwen reponn li globalman, repons espesifik lan, le ministre de la justice, l ap la pou ba w repons espesifik pa rapò a. Prezidan, nan kad kriz sa a, gen 3 jounalis ki pèdi lavi yo. E. Ou wè m ri lè w ap poze kesyon an, ou wè m ap poze l m ap ri paske m ta renmen, ou wè kesyon sa a, m ta renmen pou w fè yon mikwo twotwa avèk li. Ok. M ta renmen pou w fè sa. Pou w konprann kilè èske janm genyen yon libète lapawòl ki nan nivo ke l ye jodi a ann Ayiti. Se tankou gen de fwa, gen de sitwayen ayisyen ki di ke, se pa menm refleksyon pa m non, ke m tande, ki di ke le gouvernement est persécuté, wi. Sa vle di se tankou se lenvès, wi, de sa w di. Sa vle di nou menm, ou wè libète lapawòl, m ap di w li, ou menm kòm mwen menm, nou sòm des enfants de la crise. Nou ne nan diktati, pa vre? Sa vle di nou konn sa sa vle di. Sa vle di jodi an, kouman pou ki gen de jounalis ki mouri, fò m di sa, mwen regrèt li, mwen voye senpati m bay fanmi yo, bay zanmi yo, bay tout pwòch yo. Men, Leta, gouvènman an, se yonn nan bagay ke l kondane, oke, a tout fòs li, zafè vyolans sou laprès. Paske pou nou, nou di l, Près la se tèmomèt la. Près la se li menm, dayè ban m di w, ki sa k fè jodi an mwen jwenn chans petèt gen plis de yon milyon moun k ap gade m, k ap tande m la, se yon jounalis ki anfas mwen k ap poze m kesyon. Sa vle di nou menm, respè ke nou genyen pou laprès ann Ayiti, se yon respè ki lye a nòm demokratik yo, respè ke nou genyen pou sistèm demokratik la ann Ayiti. Men, m ap di w li, respè sa a tou, mwen pwofite de moman sa a pou m di, deli de près la, fò nou korije l. Men, Manipilasyon, fò nou korije l. Mansonj, fò nou korije l. Paske sa yo, yo pa bon pou peyi a. E ensitasyon a la vyolans, sedisyon, fò nou korije yo. Prezidan Jovenel Moïse, mwen, pandan ke ou di ke gen anpil respè pou dwa jounalis yo, pou pwofesè e ot, men Komite pou Pwoteksyon Jounalis ap mande gouvènman pou l di yon mo sou kesyon 3 jounalis ki mouri yo. Kondanasyon se trè bo an tèm de diskou, men èske pa gon lòt swivi ki ta dwe fèt pa rapò a 3 jounalis ki pèdi lavi yo. Men èske, m kwè ke w okouran, gen ankèt ki gen ankèt k ap mennen, sa vle di lajistis ap fè travay li. E anpil moun toujou, m konprann lè pa egzanp yon moun gon fanmi w mouri oubyen gon zanmi w, ou ta renmen ke rezilta yo jwenn toutswit. Men gen de fwa, gen de krim ki tèlman moun ki planifye oubyen fè yo ap fè l, li konn pran tan menm dan de peyi devlope, yon peyi tankou Etazini. Yo konn fè 30 an ap chèche yon kriminèl. E men apre sa, men yo jwenn li kanmenm. Men anfèt, se menm jan pou Ayiti, nan ka jounalis sa yo k mouri a, se pa ke Leta, o pli wo nivo, nou kanpe gade. Men nou gon kilti, l'enquête se poursuit. Sela vle di, kon yon ankèt ap trennen anpil, yo di, a ben sa fè pati de la culture du pays. L'enquête se poursuit. Èske nan 3 ka sa yo, prezidan, ap gen yon ankèt e lajistis ap di yon mo sou jounalis, sou ka jounalis sa yo? Nou pa gen ankèt k ap pousuiv nan nou menm la jodi a. Lè nou di nou pa gen ankèt, sa vle di nan sans ke w di l la, èske ankèt la ap pousuiv? Wi, l ap pousuiv, men nan sans ke w di l la, non. Sa vle di tankou se yon bagay nou fèmen nan yon tiwa, nou kite l. Non, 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 non. Sa vle di mwen konnen ke genyen ekip ki ap travay, sa se lajistis, se pa de bagay mwen ka m ka antre ladan l, paske le pouvoir judiciaire c'est un pouvoir indépendant, yo menm yo la, y ap mennen, y ap travay pou mennen ankèt, pou ke verite li etabli, pou ke men mete nan kòlè moun otè dirèk e otè entèlèktyèl krim sa yo. Paske nou menm nou di l klè, le respect de la vie, le respect de l'opinion, de la position de l'autre, nou menm, sa, nou pa negosye l. Prezidan, gen moun ki kwè ke jounen jodi a, sa k fè w prezidan toujou, genyen yon fòs kèlke pa ki kenbe w. Ki relasyon w genyen avèk la kominote entènasyonal, Washington, Core Group? Trè bèl kesyon, men banm kòmanse reponn ou. Fòs ki kenbe w prezidan, se fòs, se zam tranchant ki rele kat elektoral la. Èske w gen konfyans pèp la toujou? Banm di w, banm, kite m reponn ou pou n fini. Kat elektoral la, mwen t al nan yon eleksyon kote ou dakò ki te gen 22 pousan de to de patisipasyon. Sa vle di nou dakò pou n di ke gen anpil Ayisyen ki yo menm ki pa t vle fè politik, ki te sipoze al vote, ki pa t vote. Dayè, m pwofite de okazyon sa a pou m di yo ke pwochèn eleksyon k ap gen pou fèt nan peyi a, bat pou 80 pousan moun al vote, sa vle di pou yo di ke men moun mwen vle k pou dirije m. Mentnan, kat sa a, pou mwen, se pi gwo zam ke yon eli ka genyen. Se pa yon prezidan sèlman. Delege de vil, kazèk, azèk, majistra, depite, senatè, prezidan. Paske pa bliye, se nan eleksyon ke w ale, ou fè kanpay, epi ou gen yon gwoup moun, sa vle di se demokrasi, k al vote, moun yo vote plis la, se li menm ki genyen. Sa vle di se ka pa m. Mentnan, jodi a, gen anpil moun mwen tande k ap di, lè m di anpil moun, se pa an nonb, se, se, m ap, non, fason de pale. Men, fò n klè ke kapasite, ok, m vle pale dè enfliyansè, ki yo menm, lè yo kanpe nan radyo, yo di w ke oubyen nan televizyon, se genyen kominote entènasyonal, se yo menm k ap soutni m. Men m ap di w, menm gwoup moun sa yo tou, yo Washington toutan, wi. Sa y al fè? Ou pa janm poze tèt ou kesyon sa a? Enben, sa vle di, pafwa, menm yo menm nan tou ki ap. Yo bezwen fòs la tou? Mentnan, mwen menm, se ke lè pou genyen fòs la ki bò kote w, ke w ap chèche a, ki se, fòs la, ou konn ki premye fòs li ye? Le pèp ayisyen. Lè pou genyen, ou konn sa pou fè? Premye bagay pou fè, paske lè moun sa a, ou pale de kominote entènasyonal, pou l apiye fason demach ke w ap fè a, fò pratikman sa w li wè w ap fè yo, se de bagay ki ale nan sans, oke, byennèt majorite a. A di lè m kanpe pa egzanp, m di fò refòm fèt nan sektè enèji. Alò w panse ke blan an, kominote entènasyonal ke moun ap, ou sot di ke gen de moun k ap di se li ki kenbe m nan, sa vle di blan l avèg. L avèg pou l wè ke nan Karayib la, gen 43 milyon moun, men gen 9 milyon ki pa gen kouran, epi 7 milyon se an Ayiti y ap viv. Sa vle di, sa vle di, sa vle di sa a, lè yon prezidan di refòm sa a l ap fè l, epi, ann pran egzanp, Jamayik. Jamayik kòmanse refòm li an la avan yè, an 2014, 2015. Men jodi a, Jamayik, sou chak 100 Jamayiken k ap viv, gen 98 wi ki gen kouran. Ann Ayiti, sou chak 100 Ayisyen k ap viv, se ant ant 26 e 28 ki gen kouran. Sa vle di, lè yon prezidan di sa, epi li pa di l sèlman non, li kanpe refòm nan. Li di, men kòman m ap fè l? M ap soti nan zafè monopòl la, nan zafè ke yon ti gwoup, sistèm peze souse a, mete men, ki di ke jodi a, mwen menm, kouran se pou mwen li ye. Sa vle di mentnan, prezidan sa vin di non kouran pa ka pou ou. Kouran se pou pèp la. Sa vle di si l pou pèp la, fòk gon jan pou lè jodi an gen zafè kouran k ap pale, fò tout moun ka patisipe ladan l. Se sa ke nou fè. Nou fè, nou kòmanse fè de travay, apèl dòf entènasyonal. Pandan m ap pale avè w la a, nou gen yon ekip de 10 jèn ki delegasyon sa a li prezide pa le doktè Yvenson Calixte ki Ozetazini. K al fè ki travay? Ameriken ouvè pòt yo pou nou pou n al gade sistèm gaz natirèl yo, kouman yo mache. M kwè ke misye ap vwayaje, misye te Washington, l ap vwayaje jodi an pou Texas, l ap fè, l ap tounen Ayiti jis vandredi. Yo fè 11 jou lòt bò. Men, lè pa egzanp, yon prezidan kanpe, li di ke fòk komin yo nan peyi a, yo entèkonekte. Ki sa l fè? Li fè yon montaj finansye, li achte ekipman, l ekipe tout peyi a. Epi kounye a jodi an, blan sa a, kominote entènasyonal sa a ou di a, men l nan tout peyi a tou. L al gade, pa egzanp, moun Jeremi k ap gade m, k ap tande m la, vil Jeremi fin asfalte nèt. Pa gon, pa gon ri non nan Jeremi ki pa asfalte. Tout pandan w tande peyi lòk, peyi a gen pwoblèm. Aktyèlman, se yon wout ki rele nimewo 2 wi, k ap fèt, wout ki ale nan ayewopò Jeremi an wi. Sa vle di vil la asfalte nèt. Sa vle di bagay sa yo lè yo fèt, moun sa yo ki yo menm se de etranje yo ye, lè y ap gade, yo konprann non sèlman w ap pale de yon vizyon, men w ap pale de bagay ke w di, men kouman ke mwen menm kòm prezidan jodi an, si mwen jwenn antant nesesè la, men ki bò m vle mennen peyi a. M pa vle mennen peyi a nan yon lit, nan afwontman ant Ayisyen e Ayisyen. Sa vle di jodi an, se sa ke lè anpil kritik ap fèt sou li, mwen menm mwen tande yo tou, men m vle di w klè, sa ki enpòtan jodi an, apre 17 mwa de batay politik, e yon batay fewòs, w ap viv li de lwen, mwen mwen viv li live. E o pwen yo di w ke w pa ka sikile jan w vle. Non, mon prezidan, kòman pou m. Bon, m pa ka sikile jan m vle. Epi, epi, lè m sot lakay mwen m vin nan palè, yo te di se, ou pa tande tou se kay yon pakèt moun ke m ap dòmi. Bon, se jan pou m di w, si jodi a, mesye, fò nou pran tèt nou oserye, nou se yon pèp, yon pèp ki pran endepandans li, en, Depi plis pase 200 zan, epi jodi an se konsa, pou priz, pou priz pouvwa, pou kontwòl, pou leta, paske pa bliye tout sa k ap pase a la, e pou yon sèl rezon. Mentnan leta, bon, m pral anplwaye yon tèm ki di, ki difisil, wi, n'est plus contrôlable. M di plus, paske yo p ap janm ka kontwole l ankò. Pa gen pèsonn, pèsonn ki konprann ke, paske ou wè pòt la, li ouvè, pa gen pèsonn k ap ka fèmen l. Paske nou menm nou monte prezidan, nou fè yon chwa. Mwen di non. NON. Sa vle di jodi a, yon nèg ki konprann ke Leta, ou vle met fè menmiz sou li, pou pran tout resous Leta ki ta sipoze al sèvi pèp la, se ou menm pou l vin sèvi, mwen menm Jovenel Moïse, mwen di non. Sa vle di lè m di non an, lè ou menm ou bezwen vin, ta vin fè sa ankò, pèp ayisyen ap veye w, ou p ap kapab ankò. Sa vle di jodi an fò n klè, Two de manipilasyon, two de non di nan sa k ap di yo. An nou di verite yo kri. Nou pa ka yon peyi kote ki gen 27 750 kilomèt kare, ki gen 146 komin, ki gen 572 seksyon kominal, epi chak tan yon moun fin fè yon kanpay elektoral, li mache atravè tout peyi a, pa vre? L al pale avèk yon pèp, pèp la ba l yon pouvwa, epi li rive nan Pòtoprens, sa vle di pèp la sou bò goch la konsa, plen moun! Epi 10 moun kanpe sou bò dwat la, li di monchè w konn sa pase, ou fin pran pouvwa, pote l ban mwen. Men sa k ap pase nan peyi a la. Enben mwen menm jodi a, mesye sa yo m di yo, m p ap pote l ba yo. M ap tounen l bay pèp la. Prezidan Jovenel Moïse, Lavwadlamerik di w mèsi. Se mwen k pou remèsye w e m pwofite di w ke Nou pran tan pou n te pale e m pa ta swete ke nou tann 2 zan 9 mwa pou n fè yon lòt entèvyou ankò paske se pa mwen k ap prezidan lè sa a. M p ap prezidan apre 2 zan 9 mwa. Sa vle di m ta swete ke pwochen entèvyou nou, ke nou fè l pou ke mwen pran le tan, jan m fè l maten an, pou m eksplike o mond antye ke jodi an se chanjman k ap fèt ann Ayiti. Men chanjman yo pa janm fasil, chanjman yo toujou fèt dan la doulè. E se nan ladoulè sa nou ye jodi a. E chanjman an, nou nan yon kafou istorik nan peyi a. Pou n pa rate opòtinite sa a, pou chanjman sa a tou fèt, pou l fèt enklizif, pou l pa fèt menm jan, fò m voye misye ale, pou misye rete, epi lè w gade w wè, se nan menm bagay la nou ye ankò. Jodi a, kote m ye a, fò yon nèg, w ap fè chanjman an avè m, ak nou tout ansanm, tout Ayisyen, epi definitivman pou nou mete peyi a sou wout devlopman tout bon vre. Mèsi. Ankò yon fwa, mèsi. Mèsi.